Jak TV. E se konsa m ka fè nou konnen konsèy m ap ban nou menm, se pou moun ki p ap travay yo, moun ki pa gen papye yo, moun k ap tchwe tèt yo, m ta ba yo konsèy sa. Lè yo tande yo di yo depòte nou, nou vin nan yon lòt peyi pou nou chache lavi, men konnen gon jou fò nou tounen lakay. E kèlkanswa jan sikonstans yo ye, Bib la pale nou kote Jezi se yon moun yo te depòte tou. Pase daprèzavwa lè yon moun depòte, ou ka konnen se yon bagay konsa konsa, e poutan i pou yon bi byen detèmine. Pase Jezi gen plan pou chak moun. Depi avan nou fèt, daprè Jeremi premye, i di sa w wè nou ye jodi a, nou, i pa t ankò ka manifeste, men i te deja la. Se sa k fè nan jan nou wè nou depòte a, se yon plan Bondye gen pou moun ou tande y ap depòte. Pa mete an tèt pou nou di n ap al tchwe tèt pou depòtasyon, pase Bondye gen gwo plan pou nou. Lè n ale, nou soti de Jezi ki te depòte, Letènèl te pase lòd, li te di pati manman Jezi, Mari, Jozèf kòm bòpè y, li te di pran ti Jezi, sove avè y, ale nan Ejip avè y. Lè wa Ewòd mouri, y a tounen avè y. Anpil fwa, nou wè nou kèlkanswa ni moun ki nan prizon, kèlkanswa ou pa gen travay, ou pa janm konnen ki plan Bondye gen pou ou, men sèlman fò w nan plan Letènèl. Pase Jezi te, se te li menm, se te yon Bondye menm li te ye, li te vini sou latè a pou te sove limanite. Men sa te fèt depi tou piti, ou wè kòman y ap pase pay avè l. E se konsa lè w vin gade ankò, lòt jou nou te gen kou biblik nou n ap fè avèk moun, mwen menm m s on eti, m anseye granmoun tou nan kou biblik. E konsa m t ap fè kou sa avè yo de Nawomi avèk Rit lè n ale nan liv Rit. Sa k te pase avèk Rit? Se grangou k te tonbe nan peyi yo. Nan Jerizalèm, nan bouk kote i te rete a, te gen grangou. E se konsa mari te mande pou yo pati ale yon kote k rele Mowab pou yo t al chache lavi. Lè i rive nan peyi a, i abitye, i vin jwenn mari i mouri nan men i. I te gen de pitit gason ki te marye avèk de Mowabit. De timoun sa yo vin pèdi mari yo tou. Kounye a manman sa a nan gwo lapenn pou Nawomi wè i pèdi ni mari i, i pèdi de pitit gason i. Sa te di pou li. Se sa k fè tout moun k ap koute m la, pran Bib nou, ay ouvè Bib la nan Rit. N ap wè ki sa ki pase de nan Rit premye, vèsè 16. N ap wè kòman Nawomi te jwenn anpil pwoblèm pou i pèdi mari, i pèdi de pitit gason i. Epi apre sa, i vin wè se pou i ta tounen nan peyi Jerizalèm kote i te soti, nan kote i te soti te nan Betleyèm, nan bouk Betleyèm. E se la Jezi te fèt tou. Kounye a, men moun Mowab sa yo, se moun sa yo ki moun yo te ye, yo gen anpil lòt ti bout bondye y ap sèvi nan Mowab, nan Mowab. Se Mowabit yo te ye. E se konsa, lè timoun sa yo se Mowabit yo te ye, se pitit Lo timoun sa yo te ye, kote lè Letènèl te voye, t ap pay detwi Sodòm ak Gomò. Yo te pa, lè Letènèl te pale, Abraram te gen kè sansib pou neve i Lo. I te mande Letènèl, èske si m jwenn 10, 50 moun nan peyi a, ou p ap detwi vil la? Pase i konnen gen pit neve i nan peyi a, kè i te fè i mal. Pase Abraram, kòm granmoun, i te pati ake Lo kòm neve i, kite peyi kote yo te ye, pase Letènèl depi di w pati kite peyi kote w rete a, l ap al ba w lòt kote, sa pa di w p ap jwenn difikilte nan zòn nan, men Letènèl ap fè pwovizyon pou ou. Lè tonton an di neve a chwazi avan, ki bò la i chwazi tout bèl kote yo. I ta wè granmoun nan fin granmoun. I ta di, enben granmoun, m wè anba pi vèt nan platon an. Ale, mwen m a pran mòn nan. No, la i chwazi nan plenn vèt la, kote ki pi bèl la, nan Sodòm ak Gomò, de vil sa yo. E se konsa, tan sa a, se te yon tan ki tankou tan jodi a, ki te anpil difikilte nan peyi sa a, kote fanm t ap rete ak fanm, gason ak gason. Okontrè, se lè zanj yo vin pale, yo antre lakay Lo pou di, men Letènèl voye di pati. Yo pa t ka jwenn 50 moun nan peyi a pou Bondye pa t detwi yo. I mande, èske si w mande 40, èske w p ap detwi? I di, m p ap detwi. I jis rive sou 10, i pa t jwenn 10. Letènèl pa t jwenn 10 moun nan peyi Sodòm ak Gomò. De vil, de peyi, wi. Letènèl pa jwenn 10 moun ladan. E se konsa, zanj Letènèl voye sove Lo avèk fanmi li. Mesye yo t ap bwè, yo t ap fete avèk mennaj yo. Timoun yo pa t ankò menm marye. E se konsa zanj lan antre pou li vin pote nouvèl ba Abraram, ba Lo. Kounye a, men zanj yo, moun yo konnen se moun an pèsòn yo ye, poutan se t ak zanj Senyè yo t annafè. Y ale pou yo antre, pou yo pran mesye yo, wi, pou y al fè vye bagay ki pa bon avè yo. Lo di, mezanmi, pa fè moun yo mal. Si se pou sa nou bezwen an, bon, m gen de timoun ki vyèj la, pran yo pito, pa fè moun yo anyen. Yo di, o, kisa w ap vin pale nou la? Y ale pou yo rale pòt pou yo pran zanj yo. Anpi zanj yo menm gentan avegle yo. Li di, pòt la fèmen, yo pa ka wè yo, paske zanj Letènèl te ansanm ak Lo. Lè zanj yo wè sa, yo di Lo, retire kò w vit. Pran tout, pran sa w ap pran, soti vit nan vil la. Paske gon lapli dife k pral desann kounye a. Anpi se konsa vrèman, Lo pa di bèlfi yo, kouri al chache bofis yo, mennaj an nou pou nou soti kite vil la. Lè y rele yo, o, yo pa gade, yo di, sa n ap di la, kot n ap tande dife, sa n ap di la, e sa k fè jis kounye a gen moun w ap pale de Jezi ap tounen. Yo di, tèt w pa bon. Ki Jezi k ap tounen nan tè sa, Jezi ta tounen ankò? Epi se konsa vrèman, Lo ale avèk madanm nan, avèk pitit de fi yo, nan voye je dèyè, madanm nan tounen yon estati sèl. Men de medam yo menm ba papa yo bwè kleren diven pou fè sou yo fè pitit avè papa yo. E se konsa, pou m ta ban nou istwa Nawomi, m ap pran yon ti poz, m a tounen ankò pou m ban nou de Mowabit avèk Rit, kijan Rit avèk bèlmè a te byen viv. Lè a prale, li di, m ap kite peyi sa wi, paske Bondye n ap sèvi a, mwen nan peyi m gen lòt Bondye m ap al sèvi. Epi yonn nan yo, li di, al jwenn manman nou tounen. Apre sa, m ap fè yon ti poz, m a ban nou kijan istwa tounen an te ye. Ke Bondye.